Kèt, jodi a wè, jodi a fòk m al kot mennaj mwen an wi. Pase depi avanyè m pa wè l non. Fò m ta rive bò kote l lan wi. Solèy la cho! Antouka, ban m degaje m wè si m te ka rive bò kote l lan. Pou m ka fè yon ti pale avè l. Kiyès sa? Antre. Wi, antre. Oh baby. Cheri, sa k ap fèt? Pa nan cheri kounya. Sa k pase? Anba inivèsitè a, tout lè, tout bagay timoun yo fin peye. Sèl pa m nan k manke toujou. Sa vle di, Jis kounye l poko peye. Sa vle di, se sa k koz m salye w pa reponn mwen? M sot di w m pa nan cheri kounya. Misye kòb inivèsitè yo pote m nan. Ah, bebe, ou konnen sa pa ka ban nou pwoblèm. Èske ou panse sa ka ban m pwoblèm? Hein? Aprè si pa ka ba w pwoblèm, e li pote m mwen la? Non, bon, m pa t konnen. Sa vle di, kòm kounye a w di m, dja lè m ap vin kote w, m ap pote l. Ou konprann? Ah, ok. Sa vle di, sa k ap fèt menm? Moun la. Tout bagay anfòm? Ah, tout bagay pa anfòm paske ou gentan di m e kòb bay inivèsite a ap ba w pwoblèm. Men cheri, ou pa bezwen enkyete w, m ap peye l, tande. Tout sa ke ou mande m, m ap fè l pou ou. Ou konnen, ou konnen m renmen w. Di m non, bebe, ou p ap twonpe m? Ah, ki bagay twonpe sa w ap pale la? Non, non, m p ap twonpe w non. E vre? Non, bebe, ou konnen mwen sou, ou di m bagay de inivèsite a, m di w m ap fè l pou ou, m prè pou m fè tout bagay pou ou. M prè pou m fè tout sakrifis pou ou, cheri, paske ou konnen m renmen w, men m pa ta vle w twonpe m, cheri. Ou konprann? M p ap twonpe w, m pa di w m p ap twonpe w. Ou wè la, gade. Yon vye bonek nan tèt mwen, menm nan salon m bezwen ale, menm lajan m pa gen. Wi, m wè sa, baby, men antouka pou. M bezwen dènye iPhone nan la. Anben ok, baby, pa gen pwoblèm, so m ap jere sa pou ou. Ou tande? Wa ok, nan jere pou jere l, wi, pase. Pale, pale, depoze, poze, met la bagay. Non, ban m di w, bon, finalman ke m pral lakay epi m ap retounen kote w talè, tande. Pa gen pwoblèm, bat pou lè w retounen, w retounen kòrèk. Non cheri, pa gen pwoblèm, men bebe m pa ta vle pou m fin fè tout sakrifis sa apre sa demen si Dye vle pou w kite m. Ou konprann? Non, depi w jere m byen, m p ap kite w. E poutèt sa, m vle fè tout sakrifis so pou w ka pa kite m. Dakò bebe? Ok, m p ap kite w. Enben ok cheri, m prale, ou pral kondwi? Non, men ou mèt ale pase m gon bagay m pral fè la. Se vre? Ou mèt ale. Ok cheri. Pa gen pwoblèm. Avèk ou p ap twonpe, w p ap twonpe, w p ap twonpe. Sèl sa yo p ap twonpe la. Al kondi. Ah. Kèt men. M poko rive kay fanm nan, fanm nan gentan ap di m tèt li, gentan ap ban m pil bann bagay bil, gentan ap di m telefòn li. Shit man, sa m pral fè la? Kèt. Antouka, sa m pral fè? Bon, m renmen fanm nan. Depi w renmen yon moun, oblije fò w depanse pou li man. Kèt. Men antouka, m ap fè sakrifis la kanmenm. Bon, talè m pral kote l la, m a pote l ba l. Baby. Ah, ki bagay baby sa? Ou pa la? Ah, ah monchè cheri, ah, ou pa ta resevwa m konsa baby. Ye, gade, gade kòman ou bèl, ou joli. Ah, madanm mwen frè. Eh, kòb inivèsè a, kote l? Ah, e pa kòb inivèsite a? Kòb lekòl la. Ah, m te di w bebe m t ap pote l pou ou cheri. M te di w m t ap pote l pou ou, non? Mèsi. Kòman w ye? Mwen fre, manman. Mèsi. W ap fè, e pa gen ti gason k pale avè w? Non. Ou si? Pa gen. Ou kwè? Ok. E bèl bagay, e bèl bagay. M byen kontan paske. E ou mèt tou ale wi la paske m pral peye la lekòl la moman yon fwa. E vre? Ou mèt tou ale paske mwen m p ap rete tou non. M gen m ale. E lajan m t ap tann. Anben ok bebe, pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Anben ou pa ban. Wi, n a pale, n a pale. Ou pa ban m ti anbrase. N a pale, n a pale, m pral peye lekòl la. Pral peye lekòl la. Lekòl. Ti timoun, ti gason w pote pou mwen. Ok, yon anbrase nou bay. Oh, oh. E la m ap rive, m ap rive lakay ou, m pa konnen si paran w p ap fache. Apre sa, èske ou fè gentan fè devwa yo, egzamen yo? Lè m rive lakay la, m pral fè bagay sa, m pral wè si m a fè yo paske. Ey, anpil devwa, anpil devwa. M dòmi m pa dòmi non, men m ap bwè yon pakèt konprime pou m pa dòmi paske fò m fini inivèsite a. Se pa konn sa k pase. M te vle m poze yon kesyon depi lontan sa. Kòm nou zanmi lontan, m te vle mande w, paske m te yon ti jan pè. M pa vle w pran sa mal non. Sa l ye la? A mennaj w ap viv? Non. Ki bagay nèg sa w ap pale menm? Mwen konn on nèg. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Serye? M pa gen mennaj. M pa ko gen mennaj. Ebyen, kòm ou di m ou pa gen mennaj, m byen kontan. Kòm li gentan fin ta la, m fin rive la, m p ap kenbe w twòp. Mande mesye n a pale. Non, e pa gen pwoblèm non. W ap vin dèyè m oubyen n ap jwenn lòt bò? M ap pase, m ap pase. Ebyen ok, n ap prale. Wi, ou pa pase dèyè m. Epi li pa podo. Ah, monchè. Ou pa pase dèyè m. Non, monchè, m pa, bon, maten m leve bonè, monchè, ou konnen fò m tèlman bèf yo anba. M leve bonè. Aprè, nan pa twò ta nou pa. E la m vin la, kite pou monchè. Sa k pase menm? Ah, sa la ou konnen, m poze a. Ah, ou pa wè, ah, ti gason la, se kle la, se kle a kè kontan, men nou jwa sou tout la. Madanm ou souke ou frè m. Ah, ou konnen. Ah, se pa madanm, mennaj ou. Wi, mennaj mwen. Yo, ou byen di papa. Avan m rive anba, e fanm nan di m konsa, e m rive pou m al anbrase l. Ou pa kite m anbrase l. Se fanm nan? Wi. M pa konprann fanm ou menm. Depi ou wè yo pa, yo manke lajan papa. Yo pa ba w love la non papa. Epi, lè m rive, enben, o, e pa mwen k ap di w sa w gen la. Fanm nan pa ka pa anbrase w menm. Kòman l pa anbrase w la? E pa Non, bon, si, non, si, ou konnen fanm papa, fanm e konsa ye monchè. Yo gen lè yo. Wi, yo gen lè yo. Pale non frè m, pale. Talè lè m di manzè konsa, epi lè m mande sa l ye, li di konsa, o wi, e bay, e kòm bagay sa li pran nan, li te di m bagay la wi. Kisa l ye la? Bagay lè w fin lekòl la? Wi, li te di m. Inivèsite? Inivè kisa? Inivèsite. Inivèsite. Pa gen nèg ki gen fanm, menm inivèsite ou pa ka. Ah monchè, la, se konsa monchè. Kounya la, li di m konsa l bezwen kòb bagay. Kounya la, m al dè kòb la pou li. M ba li l. Kou m ba li l dja. Men avan. Ou ba li konbe kòb? E? Konbe kòb? Kòman m di w konbe kòb la? Non, koze mande chèz. Fò m kanpe. Kòman ou ba l kòb la menm? Oh! Ou pa ka pa ba l. Oh, madanm mwen, e madanm mwen, e bon, m p ap di madanm mwen. Talè la, e madanm mwen, l pral gen nan kay nou pral viv bagay sa yo. E m tèlman damou la, papa. Kounya la m ap ba. Menm bo l pa vle bo w. Non, monchè, e bonjou sa, e bonjou sa. Epi pou l al nan inivèsite ou di. Wi, pral nan inivèsite la, papa. Talè la, papa. E bon, gade mwen. Vin kanpe. M pral vire la, papa. Lòt semèn nan la, papa. Ki klas ou fè? Ki klas ou fè? Kote w antre? Menm ti kindè m pa ko fè non. Monchè, kote w antre la? Ok, 1 plis 1. E? 1 plis 1. E pa A, e pa A. Imajine ou menm. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ak rezon, monchè. 1 plis 1, 5. Imajine ou menm lekòl ou pa ale, menm 1 plis 1 ou pa konnen, kounye a ou bay yon fanm al nan inivèsite. Ok, lè fanm sa rive nan inivèsite sa, a di, nèg li pral wè, e pa ou l pral wè non. E nèg inivèsite non, non, wè nou menm, m gentan konnen nou, m konn kiyès nou ye. Kòman e nèg inivèsite? Bon, e mwen k fè efò, m peye, m travay, e m peye inivèsite pou li, pral wè nan lòt nèg. Nèg, wè fanm sa papa, li tèlman renmen m frè m. Li tèlman renmen m, li p ap twonpe m tande papa. Wè si w ta jwenn chans, Fanm nan pran lè l fini inivèsite a, twal mouye w ap pase pou li frè. Kòman sa? Non monchè, pa gen bagay. Konn li, li pral kite w nan salon lè moun vin wè l. Non monchè, ki bagay, sa sa w ap di la? Ah monchè, wè, nan lanmou pa gen sa w ap di a, tande papa. Pa gen sa non. Ou pral met boul wou sou ou epi. Anben, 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 kisa ki te fè l rive jis kote l rive a, pa ti wou a? M pa di w sa pou fache, m pa di w sa pou fache frè m. Ou pa t do bay fanm nan kòb pou al nan inivèsite, e pa ou l pral wè. Ah, wè, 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 bay, e fè sè nou ye nan zòn nan la, papa. Nou pa vle wè moun avanse nou menm. Nou pa vle, non, non, ou pa vle wè moun avanse. Nou menm nou pa vle wè moun avanse. Si kounye a la m gen mennaj mwen, m ba l kòb pou l aprann yon bagay. Si l aprann yon bagay. Ki, kòman w wè zo figi m? M ale tande frè m. Ou, nou wè pa byen pase, ou egri. Ou gen pou mouri. M egri gen pou l touye w. Misye tou fè m ba, ba, rete travay ankò non. Mwen m desann kot mennaj mwen. Ouf, m bouke menn, men m fè m mal. Yo te bay anpil devwa jodi a? Nou gen yon objektif la kounye a nou renmen, se pou n planifye vi nou e kòman n pral jere avni nou epi pou tout sa, lè nou gen pou n marye, pou fè pitit nou. E pou sa n ap goumen la jodi a. Pou sa, m wè tout devwa ba nou, pèdi nwit pou fè devwa, se pou sa. E m byen kontan dèske pou valè tan m fè ap pale avè w, e jodi a ou deside ou te reponn mwen. Kòm ou te di m ou pa renmen mennaj, e jodi a ou te deside ou reponn mwen. Sa fè m plezi anpil. E kontinye fè devwa pou n fini avèk inivèsite a. Wi, anpil. Ou wè jodi a yo bay anpil devwa. Malgre lè m rive lakay la ankò, m gen devwa toujou pou m al fè. Oh, devwa, anpil, anpil, anpil bagay. Paske ou wè, yè swa, m fè nwit la, m ap bwè koka pou m pa dòmi. Men m fè m mal. Ah wi. Ah, ou konnen, fò n fè devwa, fò n fè devwa, menm si tout bagay, men ou konnen. M ap fè la. Ou konnen l? Sa w vin fè la ou menm? Non, mwen di w sa w ap, non. Ti frè w. E mennaj ou m ye, si m wè w ap la pou m fè mande sa w ap fè, kisa w ap fè la? Mennaj ou ye? An mennaj mwen ye? An m pa mennaj ou ankò deja? Mennaj mwen ye? Ou konnen konnen. An valè depans m fè nan ou menm Leila kounya la m pa mennaj ou? Ou konnen bò isi a plen moun nou sanble m ka bliye, m pa konn sa. Ann ale, ann ale, ann ale. An kounya Leila m pa mennaj ou ankò? Kèt men! Gade sa Biggy t ap di m maten an menn. Kèt, bagay la ban m yon gwo pwoblèm la. Kèt, ok, pa gen pwoblèm. M pa konprann sa k sot pase a non, jenòm nan k ap fin di mennaj li, bagay sa yo. Yon nèg di m ale, m ale, men m pa konprann. Ou ap panse bagay sa toujou? Ki kote? E mawozo sa? Li toujou ap koze, m pa janm reponn li. Se poutèt sa w wè l vin enpante l la wi men. W ap okipe. M pa fin konprann paske ou di m jenòm lan k ap di e mennaj ou ye, bagay sa yo, e m te mande w, ou te di m ou pa gen mennaj. M pa gen mennaj, se yon vye mawozo k ap koze, m pa janm reponn li. Ou wè l vin fè eskanday la. Men li pa anyen pou mwen. Ou pa bezwen pran sa pou anyen, ann ale, ann mache. Epi retire sa nan tèt ou. Enben, ok, ok, ok. Yo, sa k pase menm? Poze menm. Di sa k ap domine m la, baz. Sa w gen menm? M konn ti bray, konnen sa. M konn al nan jaden avè l, m konn al seke ti bray. Ah, ok, m te wè w avè l. Misye fè m malonèt, frè m. Sa k gen? Misye gen yon fanm, baz. Nèg la pa menm, li pa menm al lekòl, baz. Li pa menm konn, menm konte li pa menm konte l. Kounya nèg la peye inivèsite bay fanm nan, pandan li menm li pa. Talè. Misye k ap peye inivèsite bay yon fanm wi. Wi, baz. Kounya m ap met misye alèz, li pa do bay, li pa. Oh, misye voye m anlè. Misye pa tòg non. Mwen menm m pa konn anyen, m pral voye fanm lekòl. Ou gen pou wè, lè fanm sa fin inivèsite, Li pa ta misye. Moun, lè l al aprann metye, lè l al aprann enfimyè, lè l al aprann enfimyè la, e pa enfimyè parèy li l pral pran. Kiyès li pral? Se ti bagay la voye m anlè frè m. E sa k ap domine w la? Oh, a monchè. Kounya la m fèk fin etidye la. Ou gentan fini? M gentan fini. M gentan fini. Ou konnen fò n prepare w. E lòt devwa a? Dja m gentan fin fè l. M pa konnen si w te fin fè yo, men m gentan fini. Ban m wè, ban m wè. E, bon bagay. E wè, bagay devwa sa. A wi men, pati sa la, e yo m rete pou m fini. M t ap pot kaye la pou ede. Bon, sa w pa t pote? Ou te mache yon bèl wè. Men m pa sonje, m pa t vle fè plis tan. Men kanmenm, m gen yon pipit ki moun nan m ap fini. Ah, ben ok. Bonswa. Ou menm ankò? Sa w vin fè la? Bon, yo pa ba w chèz ou gentan chita. Ey, e pa kay mennaj mwen m vini ki bay, e bagay sa. Sa w bezwen konnen? Leila, m pa konprann. Avan yè, genlè, avan yè m rankontre w avèk yon jenòm ou di ou pa mennaj mwen ankò. M kòm m wè l te gen yon linèt nan je l. E poutèt sa w renmen m nan, jodi a mwen m met yon linèt tou, m vini mwen menm. Wi, mwen m met yon linèt tou. Ou kwè linèt la, ou kwè linèt la pa al avè w? Kòman l pa al avè m nan? Y al avè m, y al avè m, y al avè m. Ou kwè l pa al avè w? Y al avè m manman m. Men m pa konprann poukisa, poukisa m oblije devan ti patnè w ap di m ou pa mennaj mwen, kèlkonk pale avè m, mete m klè. Ou mèt mete m klè. Mete m klè kounye a. M ap montre w yon ti bagay. Wi. Mwen kenbe la. Kenbe! M bezwen pou w ekri non w la. Ah bebe, ah mwen bebe. Ah wè, sa pa dwe rive jiske la. Hein? Tou ekri l. Ah bebe, ban m di w, ou pa dwe rive jiske la mon amour. Ou konprann? Ou konnen m renmen w trè byen. Si w pa konn ekri. E pa gen kesyon, ok, m pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Men si jis m fè tout sa k depan de mwen pou m avanse w cheri, pou w ka aprann yon bagay. Ou konprann bebe? Pou demen si Dye vle pou nou ka itil tèt nou. Ou pa oblije fè l konsa. Kisa w fè? Hein? Sa w fè la? Men cheri, m peye gwo bagay la pou ou, m fè tout bagay pou ou cheri. Men ou pa ta oblije rekonpanse m konsa. Daprè tout sa m fè cheri, se konsa w rekonpanse m, hein bebe? Wi, ou konn sa k gen, epi dja ou pale twòp la, leve la, tande leve. Dja ou kòmanse nève m, m di w leve la, leve. Poukisa? Leve, epi ou wè valiz sa bay sè w pou mete atè, mete yo la. Ou pa, ou vini jwenn ou bay sè w pou mete yo atè. Ki derespektan sa? Mete yo sou chèz la. An, konsa w fè Leila? Met bagay yo sou chèz la epi ale. Ou pa wè m okipe, ou pa wè devwa m ap fè la? Konsa w fè l? Ale, m gen mennaj, Daprè tout bagay m fè, konsa w rekonpanse m? M gen mennaj, dja m gen mennaj. Ale, bòn vwayaj. Ok. Misye vin nève mwen la. Oh, bebe, sa w gen? Non, m pa gen anyen. Kòmsi m tande w ap pale anpil. Etidye m t ap bay etidye. Ah, ok. Bon, m p ap tèlman rete la non. Manman m sot rele m la. Ou gentan ale? M prale. Bon, w fenk vini epi kounye a w gentan ale. Non, ou konnen cheri, m anvi rete avè w la, paske m santi m alèz lè m wè w kote. Men ou konnen manmi m rele m, fò m al dòmi paske m pa konn sa l ye. An men ok. N ap pale, n ap wè. M al kondwi. Ok, dat. M byen chita trankil avè mennaj mwen, lòt la vin jis kote vin gate sanm. Wè se kite sa pou tou ale, wè mèt kwè. Sa gen la. A Biggy monchè, ou mèt ban m lamen monchè, ou mèt ban m lamen, ou mèt ban m lamen. Gad misye, nèg inivèsite a. Nèg inivèsite. Yo mèt rele l inivèsite. Mesye, mesye, talè, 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 poko pale, mesye. Yo, m pa ta renmen fè misye chita la, paske misye pa tòg. Ou pa ka sòt pase pran inivèsite epi tou w ap peye inivèsite pou yon fanm. Poko pale konsa, Biggy menm. Pa site non m nan de frè m. Se Non, m gentan konnen, m konnen ou fache. M konnen m te mal reyaji vrèman. Men pa vin pale m de deja fanm ou al nan inivèsite ou pa byen vin pale m de. Non, m ka esplike w yon bagay, m ka esplike w yon bagay. Nou mèt tande, nou mèt tande, nou mèt tande. Konbyen ane ou gentan peye la? Ah monchè, tande monchè, mwen ka pale avè w. Ale non frè m. Monchè. Yon ti men e biznis w ap achte pou nou. Ou konnen avan yè lè nou t ap pale de bagay ou t ap ban m konsèy la. Sa vle di m te vin fache bagay. M te pale lèd avè w. M mande w eskiz monchè. Monchè ou konn sa m wè men. Avan yè men pandan m ap pase men. M wè fanm nan avèk yon jenòm. Men se. Monchè, kite m vin esplike nou mesye. Kounya la, lè m rive bò kot fanm nan menm, sa w konn fanm nan di m? Li di m konsa, oh, mennaj ou m ye, bay. Manzè gentan bliye m, m pa di anyen. Epi. Pale avè nou non frè m. Mwen misye. Epi lè m rive anba a menm, epi m wè manzè menm. Epi e chita, epi m rive, m ap pale avè l. Sa w konn manzè fè menm? Manzè pran kaye menm, li lonje l ban mwen menm, epi di m, ekri non m. Ou ekri li? Ou fè ti kwa? Yo men. Sa w fè? M tèlman blaze menm. Enben e sa fò mwen. Sa m te di w avan. Ou pa menm konn ekri non, ou pa menm konn kontwole. Bon, talè, avan m di w. Avan m di l 1 plis 1, l di m 5, wi frè m. Epi wè l beze kounya. E pa sa pou yo te fè w, baz. Non, m ka konprann. Baz, antouka, sou 5 ane l ap peye la. Wè tankou lè w damou yon moun. Lè w damou yon moun pa gen anyen w pa fè. Ou konprann? Lè w damou yon moun pa gen anyen w pa fè. E mwen te ka menm touye m la. Kòm ou pa gen anyen k ka fè, pandan m la ou te ka touye m tou frè m. E mwen te wè la frè m. Non monchè. Ret nan sa w ye a frè m. E avan m te renmen nou. Pa blage menn. Sispann peye lekòl pou fanm. Men ok mesye, pa gen pwoblèm mesye. Antouka m konn kisa m ap fè wi. Wè sa k rive m nan, s on gwo leson l ye pou mwen. Wè apre jodi, wè m pral peye, m pral peye lekòl pou tèt mwen. Paske si m te lekòl, jounen jodi a, wè sa manzè fè a, li pa t ap fè l. M pa t ap janm pral pran kòb mwen tou pou m pral peye inivèsite pou li, e anplis pou manzè ta rive jwenn yon lòt nèg kounya la pou l ap imilye m. Men se lavi. Men, m konn sa m ap fè kanmenm. M pral met tèt mwen lekòl pou m ka konn yon bagay. E lavi. Lekòl ou pa ale menm 1 plis 1 ou pa konnen, kounya ou bay yon fanm al nan inivèsite. Ok, lè fanm sa rive nan inivèsite sa, ay di nèg li pral wè, e pa ou li pral wè non. E nèg inivèsite.